Ey, granmoun, ou gen rezon antre nan manbo a vre wi. Paske nan laj ou ye la nan peyi n, se laj pou w ta kòmanse mete w apa. Paske w ta pral vole lougawou nan tout savann nan kòmanse bay timoun pwoblèm nan zòn nan la. Ou gen rezon, gad venn kou w. Sa redi, li plise, tèlman w granmoun. Eh, tande Rutshelle k ap di m granmesi. E menm si n te manbo, sa sa l gade w. Ti granmoun ti bòkyè w ye Rutshelle, se kolan pou met sou w, ti pou met sou w. E nan laj ou rive la, ou pa janm rete avèk yon nèg fiks. Se mache pran nèg bò e pa bò, pran nèg bò e pa bò. Se pran yon nèg non ti granmoun menm jan avè w pou mouri menm ansanm avè w. Se pa nan laj ou la pou w ap mache pran nèg toujou Rutshelle kite pèlen. Ou menm k ap di n sa la, mande di, w a ban m nouvèl nan you. Nou ap pran jèn gason ou fin granmoun ou panse l pral rete avè w. Ebyen oke, w a pran nouvèl. Ou pa konn sa w ap di a. E pa di pa m nan t prale a. Bon m gentan mare l. E kote l prale a?